Pa aksepte arestasyon arbitrè sa. Pou plizyè rezon. Pou plizyè rezon, de nos jours, lòske ou bezwen arete yon moun ki gen domisil koni, enben, ou gon jan pou fè l. Lòske mentnan se yon senatè ki eli, m ap pwofite pou m salye senatè Guy Philippe ki eli, m ap salye senatè Saurel Jacinthe ki eli, enben, 2 mesye sa yo, yo gen domisil koni. Donk, m pa kwè ke se lan fraka, se lan tout bwi sa, tout echafouye sa pou yo kapab arete Guy. Mwen di, mwen pa aksepte l, c'est un mauvais précédent pour le pays et pour tout le monde. Mwen, Fred Chéron, Frédéric Chéron, candidat malheureux aux élections du 20 novembre. Novembre. Mwen pèdi, m aksepte ke m pèdi. Ce qui veut dire, lese bay demokrasi a yon chans. Si ke genyen yon sistèm politik ou si genyen des implications internationales, enben se pa konsa pou yo fè l. Peyi a se yon peyi ke l ye. Il faut que yo fè l yon lòt jan. E mwen di Guy Philippe, pran kouraj kote w ye a, e nou tout nou dèyè w. Kòm ansyen parlemantè, il est vrai que Guy Philippe, pouvwa l poko valide, men li apateni a yon kò. Èske w panse palman an pa ta dwe rete endiferan pa rapò a sa k pase a? M pa kwè ke palman an fòk li ta rete endiferan. Mwen kwè ke palman an, li fèt pou l pwononse l, paske, daprè sa ke m tande, li te gentan gen anpilyasyon l nan men l. Daprè sa ke m tande, ke non l te deja sou Nan jounal ofisyèl Le Moniteur. Donk, mwen pa kwè ke palman an kapab rete endiferan. Sepandan, m ape di, pa kraze, pa brize jiridikman, an nou mennen yon batay, paske se pa Guy Philippe sèlman ki konsène la. Se prèske tout moun ki konsène la. On a vu le cas du sénateur du Sud-Est. M pa konnen si nou sonje li, m pa vle fè patikilarite. Men sepandan, sitiyasyon an tèlman grav, fòk mwen di l. On a vu le cas du sénateur du Sud-Est, Fourel Célestin. Donk, bagay sa a, mentnan, kote ke nou ye a, nan demokrasi sa a, un président nouvellement élu, avec cette majorité écrasante, avec une fin d'année de paix, jan ke l sot pase a la, m pa kwè ke kounye la, à la veille de la validation et des pouvoirs de ces messieurs, à la veille de l'Assemblée nationale, pou nou kapab pase nan yon lòt etap, m pa kwè ke se sa pou yo ta bay. Paske, j'ai entendu le député Norzeus, qui a été mon collègue, si w te gen yon bagay kont nèg la konsa, enben, ou te kapab gentan fè l depi anvan. Moi, je considère ça comme une traîtrise, une trahison à la nation. E mwen kwè ke se tout moun ki pou bay dimansyon sa k gen pou bay la, pou ke yo relakse Guy Philippe. E si genyen chaj kont li, mentnan, y a tradui l par devant la justice, suivant les normes traduites par la Constitution. Moi, c'est ce que je pense en tant que député de la 45e législature et en tant que candidat indépendant aux élections du 20 novembre, candidat malheureux qui salue tous mes adversaires ki genyen. E m tou pwofite pou m adrese yon sali bay tout popilasyon Grandans lan, pa febli, an nou kontinye batay, paske se nan yon demokrasi ke nou ye, il faut que nou rive nan demokrasi sa. Voilà, merci beaucoup, Frédéric Chéron, Député de la 47e législature. 45e législature, député de Pestel, Beaumont. Ou konn Guy Philippe byen? Wi, m konnen l byen. Voilà. Merci beaucoup. Donk, Eudes, se sa, nou ap resevwa anpil reyaksyon, hein, à la suite de sa ki pase an, arestasyon Guy Philippe, kandida, an fèt, senatè eli pou la Grandans. N ap raple Guy Philippe te fenk soti nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a, li vin patisipe nan emisyon Haïti Débat nan Scoop FM e a sa sortie de la radio, e ajan BLTS yo pwosede a arestasyon li. Donk, pou le moman, nou pa konnen ki direksyon, hein, yo pran avèk Guy Philippe, senatè eli an. Men, fò n di arestasyon sa a, jan l fèt lan, li vrèman lage gwo panik, hein, nan tout mezon radyo an. E anplwaye ap kouri pasi pala, e menm gen ladan yo ki tante pran tèt mi pou sove po yo, hein, paske te gen gwo detonasyon. E genyen tou, donk, de anplwaye yo pwente sou yo. Se yon sitiyasyon ki gen de anplwaye ki wè lamò, wè lamò dans la mesure où bal yo pase tou prè yo. Donk, se te yon sitiyasyon de grande panique, panik jeneralize, men n ap toujou ensiste pou n di moun yo, keseswa moun k ap tande nou isit, keseswa moun k ap tande nou aletranje, ke pa genyen moun ki mouri, pa gen anplwaye ki mouri, pa gen anplwaye tou ki blese. Nous sommes sains et saufs, yo pa bezwen twò lamante yo, men psikolojikman, ce qui s'est passé, li afekte grandman, e non sèlman mezon radyo a, men tout eleman ki fè pati de mezon radyo a et ses environs. Hein, et ses environs, paske biznis nan zòn nan oblije fèmen pòt yo, e sitiyasyon vrèman, li gon enpak psikolojik terib, hein, sou tout moun, E sa fè dezyèm fwa, Manno, ke gen tir nou tande devan radyo Scoop FM. E de fwa sa yo, se toujou aprè, m te kab di ki lye avèk yon aktivite elektoral. Premyè fwa, se aprè Gary fin releye enfòmasyon ki te disponib sou sit KEP a. Mentnan, dezyèm fwa, se lè yon kandida eli, m ta kab di yon senatè eli, vin pran pawòl nan Scoop FM, nou kapab di san envitasyon. Radyo Scoop FM toujou ouvè pou tout moun. Ou se yon otorite, ou vin pran lapawòl. E c'est à ce moment-là, misye fin kite radyo a, epi l rive devan, epi yo pwosede a arestasyon Guy Philippe devan radyo a, e se sa k ap fè enfòmasyon kounye a sou radyo e televizyon nan kapital la, Charles de Gaulle. Parking nan Extra Market. Benz Placide. Men de mesye yo, paske m wè yon mouvman ki ap fèt devan radyo a, anpil moun, epi mwen kite yo nan machin nan, kounye a m ap kouri al gade, paske w konnen jounalis se bèt ki trè tenas. Donk lè mwen rive, mwen wè se akolad k ap bay. Epi nan moman akolad yo, Manuel, epi gen yon akolad ki bay, epi akolad la vin parèt sispè, epi nèg yo tou mete men la sou Guy Philippe, paske nan nèg ki t ap bay akolad yo gen yon lòt ki parèt, monchè, se dat m t ap tann ou monchè, gen lontan nou pa wè nou, epi yon sèl akolad la, epi yo tou menote misye, e nèg BLTS avèk bri ki te la, misye yo kòmanse tire katouch kounye a yon mannyè, paske nan lagè, lè w ap tire avèk yon advèsè, lè ou deplwaye plis katouch sou li, se repliye l ap repliye. Epi nèg yo di tout moun kouche. Epi lè tout moun kouche, epi nèg yo kontinye tire. Kounye a mwen lè m rive nan kafou, m ta kapab di devan baryè pou m rantre, genyen youn nan ajan yo ki di kouche. Gen yon lòt ki di m kouri. M di mesye finalman kisa pou m fè? Epi nèg yo pa menm reponn mwen, nèg yo kòmanse tire, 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 m ta kab di mwen menm, gen bal m ta kab di ki pase tou pre bò tèt mwen. Pase, bagay la te, sa te vrèman dramatik. pratik, men nou, fò w ta viv sitiyasyon an. Donk pa t gen echanj de tir. Pa gen echanj, pa gen echanj. Se nèg k ap tire atè. Tout katouch sa m tande a, sèlman lapolis? Atè, wi, atè, y ap tire atè epi y ap tire anlè. Donk, gen katouch yo tire ki bondi. A hauteur d'homme. Bon, non, yo pa tire a hauteur d'homme. Yo mete bouch zam nan atè, yo tire, epi katouch la bondi. Apre sa, yo tire anlè, men nan bal k ap pase anlè yo, m ta kab di gen bal ki tire tou pre tèt mwen paske genyen yon bouch zam ki pa plis ke 9 santimèt a espas bò zòrèy mwen, e sa fè m anpil bwi, e anpil detonasyon m tande, e swit aprè, mwen kouri, mwen antre nan koulwa radyo a, epi lè m kanpe nan koulwa a, m di bon, sa k pase a la, ban m pran yon ti souf. Epi pandan m ap pran souf, genyen yon ajan BLTS ki kanpe, ki pwente ankò sou mwen, li di ou menm ou p ap antre. Kounye a lè m kouri, mwen pase pa dèyè nan mach la, epi lè m al gade pa dèyè, m wè 2 lòt anplwaye ki an difikilte, yo te oblije kouri e sote yon mi. Kounye a m oblije ba yo men pou yo monte. Donk vwala, se sa sitiyasyon an. E nou ta kapab di detonasyon sa yo pran anviwon 5 a 10 minit. Paske nèg yo te tire anpil e jiskaske yo rive ale avèk Guy Philippe. Donk nan moman n ap pale la a, se ajan ki fè pati BOID, Brigad Operasyon Entèvansyon Depatmantal avèk de twa polisye. Non, sa vle di ou wè yo mete Guy Philippe nan machin lapolis, yo ale avè l. Efektivman, yo ale avèk misye. Yo minote misye, epi yo ale avè l. E tout mesye ki te avèk Guy Philippe yo menm, yo rete. Epi apre sa, nèg yo genyen la ki nan scoop la, genyen ki ap chache wout pou y al lakay yo pou kòl la. Donk, se konsa, sitiyasyon an pase, jounen jodi a, devan Scoop FM. Donk, se la grande panique. Ben, panik jeneral, Manno. Imajine ou menm ki te deyò a, ki t ap antre nan radyo a, menm jan avèk mwen, pou t ap tande pil detonasyon sa a. Imajine ou menm ki fè gwo maladi, pou ta tande tout bri katouch sa yo, nèg k ap kouri nan tèt ou, k ap di w, si w pa kouri, y ap tire w, si w pa kouri, y ap tire w. Ant de sa yo, kisa w t ap fè? E finalman, m te chwazi kouri antre anndan radyo a. Bon, se konsa. E nou menm, nou, sèl sa nou pa ta swete, paske jan Gary sot di li, n pa ta swete pou pèsòn moun al bay entèpretasyon avèk sa ki pase a, paske menm nou menm tou, nou sanse manke viktim e nou swete pou kalm kapab tounen nan zòn nan, paske makèt ki anfas nou an, kote nou abitye paking nan, li gentan fèmen, yo oblije fèmen li paske tout moun te sou panik nan moman sa pase devan Scoop FM. Bon, sitiyasyon an trè konplike, donk nou gen ansanm avèk nou tou Hudson Saint-Fleur. Hudson Saint-Fleur, ou te la nan radyo a pandan detonasyon sa yo, e kijan ou viv sitiyasyon sa a? Bon, fòk nou di ke se yon sitiyasyon de grande tension ke nou viv aprèmidi a la nan Scoop FM. Anpil moun te emosyone e sesi avèk rezon. E mwen menm, mwen te tande senatè Guy Philippe avèk senatè Sorel Jacinthe la te nan emisyon an. Bon, pandan kèlke minit, m te tande se senatè Jacinthe ki t ap elabore, men m te gen enpresyon ke Guy Philippe te toujou nan estidyo a, byen ke l te anonse ke prezidan pati a t ap ba l presyon, l te oblije deplase. Bon, men mwen menm, a lenstan ke l t ap pale a, m pa t konnen ke li te deplase. Men lè m tande seri detonasyon an, donk premye reflèks oubyen premye ide ki pase nan tèt mwen, m di yo vin pran Guy Philippe. Paske m panse ke zam ke m t ap tande yo, detonasyon ke m t ap tande yo, m panse ke se te dèzòm ame ki envesti radyo a. Men m pa panse se lapolis. M panse se dè zennmi politik de Guy Philippe ki te envesti espas radyo a, paske de kote n te ye nan sal dè nouvèl la, nou pa t gon vi sou sa ki t ap pase devan radyo a. Donk, tout jounalis ki te nan sal dè nouvèl la, tout moun t ap chèche yon kote pou yo mete kò yo. E moun ap kouri nan tout direksyon, men anfendkont, pa t genyen direksyon pou ke moun te pran. Mwen wè de jounalis ki pran de risk pou yo sote de mi avèk de barbelé paske yo sous le coup de l'émotion, paske yo pa konnen si moun yo k ap tire a, si se pa anndan radyo a ap vini, yo pa konn kisa y ap vin fè, yo pa konn kisa k ka pase pa la swit. Donk, se te vrèman yon sitiyasyon de sauve-qui-peut. Donk, tout jounalis t ap eseye mete kò yo yon kote. E jan Ronald sot di a, nou wè de moun, de jounalis ki oblije desann, en, m pa ka di desann, men ki travèse des murs, genyen ki gentan ale kay de vwazen la, al mete kò yo a labri, paske yo pa t konnen efektivman kisa k ta pral pase par la suite. Ah ouais, bon, on a dû stopper l'émission parce que pendant que Sorel Jacinthe t ap elabore epi nou tande des détonations, et Charles de Gaulle e li menm rapidman e te kanpe emisyon an, malgre nou te kite mikwo, sètadi moun ki t ap tande radyo a tande detonasyon an, paske mikwo yo te rete ouvè, e Gary Pierre Paul Charles te la, l sòti, l al gade sa k ap pase, donk se te vrèman la grande panique, paske gwo detonasyon sa yo, nou pa konn kisa k ap pase, èske se de endividi ki vin anvayi espas Scoop FM nan, donk. E sa a dire des minutes, hein, ou te gen enpresyon se te yon etènite. Justement. Èske w konprann, de trè, trè, trè longues minutes, ou te gen enpresyon se etènite, e ou pa konnen efektivman kisa k gen, èske gen moun ki blese, èske gen moun ki mouri pandan w anndan, ou pa konnen kisa k t ap pase deyò a. E ou pa konnen si se lapolis k ap tire. Wi, men le plus grave encore, ou pa konnen si se pa de gwoup ame ki te envesti a. Lapolis, ou ka di, bon, lapolis se idantifye, eksetera, eksetera. Men si se de gwoup ame ki antre, yo te ka antre, yo fè nenpòt bagay, apre sa yo vire do yo ale. E Dieu merci, Dieu merci, nou pa anrejistre des pertes en vie humaine, nou pa anrejistre du côté de la radio des blessés, men nou genyen des journalistes, genyen sous le choc. Wi, ki sous le choc, paske non sèlman ajan PNH yo ki vini, yo pwente zam, men genyen yo gen presyon yo tire sou tèt yo, genyen yo entimide lòd pou yo deplase. Vrèman, se te yon sitiyasyon de grande panique, vrèman, de grande panique, e ki afekte, nou kapab di pou des jours, pou des semaines encore, les journalistes de Scoop FM et de Scoop TV. On a avec nous l'ancien député, hein, Ronald Etienne, actuel député, hein, député Ronald Etienne, hein, député Pestel, hein, député Ronald Etienne, e kòman ou menm ou viv sitiyasyon an, ou te ansanm avèk Guy Philippe? Wi, m te nan radyo a la, ansanm ak senatè a, e ki te nan yon entèvyou avèk Gary e lòt kòlèg li yo. Anfèt kont, nou te oblije pa t patisipe nan tout emisyon an, paske nou te gen de reyinyon avèk konsòtyòm lan pou nou te al chita, brase lide. Anfèt kont, nou soti, apèn soti deyò a, san m pa konn, m gentan monte machin mwen menm. E de machin mwen an etan ki gen vit fime, m ap asiste tout sa k ap fèt yo. M asiste yon barbari. M asiste yon barbari. De moun te ka mouri la paske se de tir de toupatou avèk de zam otomatik. Nèg yo entèveni, yo arete yon senatè de la Repiblik. Yon senatè ki eli, tout moun konn sa. Scoop! Men monitè l nan men l, sètifika l nan men l, e li pwal nòmalman resevwa validasyon de pouvwa l e rapidman. Se nan pwosedi sa ke n te ye la, e toudenkou nou wè ke nèg yo arete senatè a, lapolis te gen bòy dcpj. E jis avan, depite, w ap eskize nou paske n ap, on est inondé d'appels, n ap mande tout moun k ap rele yo, bon, de préférence, li t ap mye pou yo tande radyo a. Donk, nou ka reprann entèvansyon ke fòs de lòd yo, des agents de différentes unités de la police ki vin la, ki debake, ki pati avèk senatè Guy Philippe. Men Dieu merci, pa genyen moun, pa gen jounalis ki blese, pa gen jounalis ki mouri non plis nan kad evenman sa ki pase jodi a nan radyo Scoop FM. Donk, tout moun k ap rele yo, de préférence, tande radyo a. Donk, nou pa bezwen inonde tout telefòn yo avèk apèl, paske l ap trè, trè difisil pou nou reponn ak tout moun. Ale, depite. Depite Ronald Etienne. An fèt, sa m wè la, mwen di se de la plus pure barbarie. Se bagay yo te konn rakonte m, ki konn rive sou François Duvalier, kote san kenn kesyon, kenn sipò legal, konprann ke yon fòs de polis, m ka di asèvi, yon fòs de polis asèvi a yon antite m pa konnen kiyès ki entèveni, ki arete yon senatè eli. Le peuple de la Grand'Anse fèk chwazi Guy Philippe. Anba lapli, Guy Philippe sot ap di la, moun yo vote l, moun yo Grangou, moun yo al vote l, epi konsa pou yo trete yon senatè eli par la Grandans. M panse tout Grandans lan la ap tande, ap koute egzakteman ke chwa ke yo fè de senatè Guy Philippe pou te pèmèt ke vwa yo soti anndan peyi a, san rezon okenn, an sòtan de yon entèvyou e a Radio Scoop, e ke lapolis entèveni sovajman e arete senatè yo a. An fen kont, m panse ke sitiyasyon sa se yon sitiyasyon ki entèpele lakonsyans de tout moun la, tout klas politik la, tout òganizasyon de sosyete sivil, tout moun ki anndan peyi sa ki konsène pa demen Ayiti, nan eta Ayiti an ye la, pou de zak barbar konsa fèt. Pou n gon enstitisyon polisyè konsa, ou konprann, ki sanse asèvi pa de jan ki kache pa dèyè. Fòk lapolis nasyonal, fòk DCPJ, fòk bri e Boyd ki te vin la di n pou kiyès y ap travay. Èske se pou pèp ayisyen? Èske se pou pèp Grandans lan k ap peye yo? Èske se pou pèp ayisyen an k ap peye yo ak taks yo? Non, ou menm ki t ap asiste, filme evènman, pataje l avèk nou. Non, filme evènman se kwa? Se osi senp ke m rakonte w. Pandan tout tire sa, ou chita nan machin. Wi, rakonte sa w wè. Nan menm machin ak senatè, m di, senatè te dèyè m, m te devan. M gentan antre nan machin nan, m gentan fè plas pou li, pou l ka chita. E se a se moman la ke m tande des tirs nourris d'armes automatiques. Kot sekirite te ye lè sa? Sekirite senatè la. Rapidman, sekirite senatè yo pri o depouvü. Ou konprann? Yo pri o depouvü, yo pa t nonbre tou. Ou konprann? Yo pa t nonbre devan la, yo pri o depouvü. E rapidman, ou konprann, mwen wè pandan m anndan, mwen wè ke nèg yo metrize senatè a, epi yo rantre l nan machin lapolis. Y ale avè l. San okenn manda. San okenn manda, san anyen. A ne rien comprendre. Paske mwen menm mwen di, m ap reflechi, m ap di, nan ki peyi, èske nou nan yon peyi? Nan ki peyi n ap viv la? Èske n ap kite sitiyasyon sa yo pase kòm lèt mòt a la pòs? Èske p ap gon leve kanpe, konprann, pou di ke bagay sa yo dwe sispann? Le Sénat de la République, m panse ke n ap tande. La Chambre des députés, m panse n ap tande. Jan w wè n pale a, konsa bagay la pase. Ki vin fè ke les organisations des droits humains, bon yo, move yo, nou tande sa k ap pase. Nou tande sa k ap pase. Konprann? M panse ke gon moman k rive, bagay la se pa pou moun lan li ye sèlman. Se pou tout sosyete a. 107.7 FM Stereo. M sonje prezidan Gérard Pierre Charles nan OPL te toujou di sa, gon limit ou rive, ka a pa pou ou sèlman. Ka a se pou tout sosyete a. Si sosyete a vle foure kò l nan twou, ke l pa di anyen. Men si sosyete a vle avanse pi devan, konprann, m panse ke tout moun dwe di, tout moun dwe pran pozisyon, tout moun dwe di yon bagay nan bagay sa e dwe mande liberasyon senatè Guy Philippe imedyatman pou l al pran plas li o Sena de la Repiblik. Donk, sa siprann ou anpil, depite Ronald Etienne, arestasyon sa a, e ou pa gen ankenn esplikasyon ou ka bay, a fason arestasyon an fèt la. M pa gen, jiska prezan, m pa gen ankenn esplikasyon. E ke se nèg yo ki fè zak arbitrè sa ki pou bay esplikasyon a sa ke yo fè a la. Senatè eli de la Repiblik, konprann, pou nèg yo, san manyè okenn, pou nèg yo vin entèveni, arete yon senatè de la Repiblik. Sa, mwen menm panse ke sa, se yon refleksyon pou nou tout fè. Ou konprann? Se yon refleksyon pou nou tout fè, pou nou chèche konnen le poukwa de bagay, poukisa. Fòk n al mande moun yo, men poukisa? Men èske ou te prezan lè Guy Philippe t ap pran sètifika nan KIP a? Wi, wi. Sa vle di nou sòti nan KIP a epi nou pase vin remèsye popilasyon an? Nou sòti vin remèsye popilasyon an, konprann, de sèvis yo. Donk yo arete la tout sètifika nan men? Sètifika nou la. Ok. Sètifika nou la. Paske li pa t nan men l. Sètifika te ye. Ok, ok. Sètifika la, E monitè yo la, tout pyès li yo la. Donk, n egzije liberasyon l prese prese. Wi, egzakteman. Mwen mande rapidman pou ke tout enstitisyon anndan peyi sa a, ou konprann, ki vle ke peyi sa a rive lwen, pran pozisyon yo e mande liberasyon senatè Guy Philippe imedyatman, imedyatman, paske m panse ke se yon bagay abitrè, gwo ponyèt ki fèt, san manda, san okenn echanj. Si m te wè gen yon echanj, m panse petèt se ta kapab petèt yon envitasyon. Donk pa t gen okenn echanj ant lapolis e li menm. Chita pale, sa ka genyen. Ou konprann? E sa se yon bagay m ka di ki enpansab. Paske m pa t janm panse ke bagay sa yo te ka fèt, sa te ka fèt ankò. M te panse m te lib de sikile. M panse yon nèg te ka fè konplo sou mwen. Ou konprann? Yon nèg te ka fè yon konplo, al tire nèg la nan nwit. Men konsa, hein? Konsa, manu militari. Se pa posib. Ebyen, m ap tann, m panse ke m ase pale, m ase fò popilasyon an, m ap tann reyaksyon enstitisyon yo, pèp la, òganizasyon dwa moun yo, piblik gen fò l pran pozisyon l pa rapò yon manm li ki anpite, la chanm dè depite nòmalman dwe pran pozisyon l. Voilà. Merci beaucoup, député Ronald Etienne. N ap raple député Ronald Etienne, se député détonasyon, se pa yon bagay ki fèt dans le calme. E lè n tande tire sa yo, mwen menm m te gen enpresyon èske se echanj ki genyen ant lapolis avèk ajan sekirite Guy Philippe yo. Donk lè w ap tande tire, tire konsa, detonasyon, san arè. Men selon enfòmasyon, se sèlman lapolis ki t ap tire. Jisteman, se selon sa temwen eksplike nou, se sèlman lapolis ki t ap tire. Anpil, vrèman, anpil tir aux alentours de la radio Scope FM. Donk, anplwaye yo, yo vrèman sous le choc. Anpil ladan yo gen ki t ap tante pou vole mi, ale nan lòt kay. Sitiyasyon an vrèman ekstrèmeman, vrèman ekstrèmeman konplike e difisil. Donk, men sa n ap di moun yo, se ke pa genyen blese bò kote jounalis yo, pa genyen, wi, pa gen blese, pa gen moun ki mouri. Donk, tir sa yo, se de tir anlè, e ke pa gen viktim ki resanse apre detonasyon sa ki fèt devan building Scope FM, La Maison des radios. La Maison des radios, à la suite ou pandan arestasyon Guy Philippe. N ap raple Guy Philippe te fenk soti nan Konsèy Elektoral Pwovizwa, li te sot resevwa sètifika e li pase nan Radio Scope FM pou remèsye pèp Grandans lan ki ba l manda, yon manda. E fò n presize, Manno, Guy Philippe debake nan radyo a. Se pandan l ap frape, epi yon moun ki te anndan estidyo a ouvè pòt la, epi Gary wè Guy Philippe, epi l kanpe emisyon an san envitasyon, l kanpe emisyon an, e Soraya antre menm jan, san envitasyon anndan emisyon an. Tout mesye yo, yo t ap tande radyo a, e non sèlman sa tou, yo te nan zòn nan, e Ki moun ki pa tande Scoop FM? Mezon radyo a nan ri Vilatte, epi konsèy elektoral la nan ri Acher tou prè. Donk, yon fwa yo soti lòt bò a, yo vini nan emisyon an, yo tou pase. Donk, se menm bagay la, Soraya Jacinthe, li menm ki, anfèt, t ap patisipe nan emisyon an tou, fè. Donk, Guy Philippe, nou raple l, ajan BLTS yo pwosede a arestasyon li. Jisteman, èske nou gen GPPC, Patrick Norzeus, alo, bonswa. Alo, bonswa, Scoop FM. Depite Patrick Norzeus, ou tande enfòmasyon an, e lapolis arete Guy Philippe. Se kijan ou menm ou konprann arestasyon sa? Bon, chòk lan otan gran ke m t ap koute emisyon an. M t ap koute entèvansyon senatè Guy Philippe, m t ap koute entèvansyon senatè Sorel Jacinthe, e ke mwen m twouve ke sa k pase a se yon veritab eskandal, e m kapab menm konpare l a yon fòm de kidnaping. Avan m pale yon fòm de kidnaping, poukisa? Lapolis pa yon leta nan leta. Si genyen yon sitwayen ki kandida depi prèske 3 zan, gen yon dekrè elektoral ki bay kondisyon pou moun konteste l, pou moun refize kandidati l, eksetera. Donk, li pase tout pwosesis yo. Li fini. CEP bay rezilta, di l genyen. Yo pibliye nan Monitè. Èske lapolis li pi wo ke CEP? Èske l pi wo ke prezidan de la Repiblik ki pibliye non an nan Monitè? Paske pou moun al enskri nan Sena, fòk non w te sòti nan Monitè, fòk ou te sòti nan rezilta. Èske enstitisyon nan Leta sa yo, lapolis pa rekonèt yo, pa rekonèt valè yo? Donk, epi apati de ki dokiman? Sa di ke si te gen yon dokiman jiridik, efektivman, dokiman sa a te dwe anpeche sitwayen Guy Philippe kandida. Dokiman sa a te dwe o moman opòten, men lòske sitwayen sa a al devan tout enstans nan Leta, jiskaske l rive senatè, epi gen yon prensip sa yo rele le principe de la souveraineté. La souveraineté nationale, yo di ke pèp la eksprime l dirèkteman atravè lèzeleksyon. Sa di ke eleksyon prezidan, depite, senatè e tout lòt moun ki bay nan pòs elektif. Se sa la souveraineté nationale. Lòske gen yon fraksyon de popilasyon nan yon depatman ki sòti nan lari, ki vote yon moun pou la, se yon pòsyon de la souveraineté nationale ke l eksprime. Donk, ou pa ka enstitisyon de Leta pou w pa respekte sa. Donk, mwen m panse ke bagay yo fè a li, se yon bagay, se yon veritab skandal. Mwen sot pale avèk prezidan Schonzer, prezidan chanm nan, mwen di l panse ke palman dwe rapidman reyaji. Sètadi le Sénat de la République, la Chambre des députés dwe rapidman reyaji. Il faut ke nan sitiyasyon sa a, lè tout lòt kò nan Leta yo, prezidan, premye minis, CSPJ, fòk kesyon sa yo, yo, dans le plus bref délai, paske si yon prezidan pibliye yon non nan yon monitè, epi ou menm pou lapolis pou vin devan yon estasyon de radyo ap tire kout zam. E dayè, èske lapolis gen dwa ap aji konsa nan peyi a? Rale zam, tire sou moun, ou pa konn ki moun ki gen pwoblèm kadyak, ou pa. Èske lapolis gen dwa nan lari ap tire konsa devan radyo, devan estasyon de radyo? Donk mwen m panse ke Leta dwe mobilize apati de aprèmidi an. Lachanm, mwen m kwè, m pral ak prezidan an, prezidan di m okontrè l ap tann prezidan Larèche, ke rapidman yo pran lè dispozisyon ki senpoz pou ke tip de skandal sa yo, tip de maskarad sa yo ke nou pa wè nan peyi a. Paske yon popilasyon pa kapab vote yon moun, pou eleksyon fin fèt, yo pibliye non l nan Monitè, epi se lè sa a pou ap di m swadizan, m pa konn si se manda man sa w te gen nan men w, alò ke ou te gen 3 zan pou w te aplike l, ou gen 3 zan pou te, poukisa ou pa t voye l nan papye sa a nan konsèy elektoral, pou te di konsèy elektoral la bloke kandidati Guy Philippe, ou di mwen pa pibliye non l nan rezilta. Donk se vrèman skandale, skandale. E m kwè ke Leta dwe reyaji, e palman an dwe reyaji dans le plus bref délai pou ke kesyon sa yo korije l. Epi dayè mwen menm, youn nan bagay m ap denonse tou, mwen santi atravè sa k fèt lan tou petèt yon tantativ pou yo bòykote Asanble Nasyonal lendi 9, lendi 9 janvye a. Li gen dwa se pa di kote de prezidan, de premye minis non. Men il fo ke yo entèwoje lapolis, m pa konnen moun ki aji bòy eksetera. Èske yo pa gen men kache dèyè yo pou yo anpeche ke Asanble Nasyonal lendi an fèt? Paske si ou konnen imedyatman ou poze yon pwoblèm, yon senatè ki vin enskri, yon senatè eli ki vin enskri nan Sena a. Kounye la a, ou pran l, ou arete l, ou konnen ke lendi gon Asanble Nasyonal. Ou kreye kriz, ou pral kreye kriz nan nivo Sena a. Lè sa a, lendi Asanble Nasyonal la gentan pa fèt. Donk, mwen m panse le pli rapidman posib ke dè se swa e demen maten, fòk palman an reyaji enèjikman pou ke l fè lòt enstans nan Leta pran responsablite yo, yo korije bagay sa a. Voilà. Merci beaucoup, Patrick, député Patrick Noisy. E dakò, mèsi. Mèsi. Voilà, e Eudes, député Patrick Norzéus, hein, ki estime kanmenm sa k pase a li grav, li ekstrèmeman grav. Li eksprime klèman ke li pa dan sekirite ak sa k pase la. Wè, donk fòk palman an ta pwononse sou sitiyasyon an. Donk, E li menm pale don bòykotaj ki t ap fèt pou, e ki ta, m ta kab di ta sanble, ta sanble pou, sa k fèt la, se yon tantativ pou bòykote Asanble Nasyonal la ki prevwa lendi k ap vini la. Lendi 9. Wi, 9, 9 k ap vini la. Voilà, donk, oditè Scoop FM, nous sommes à la maison, hein, dans la maison de la radio, nou Nou vivan, nou vivan. Nou vivan. An depi de tir nouri ke nou tande, e se lapolis ki t ap tire, pa t gen echanj, e pa gen moun ki blese, pa. pa genyen ni moun ki mouri tou, ke se swa jounalis, ke se swa de moun ki te ozalantou de la radyo, e pa genyen de viktim ki anrejistre o sen de tout moun ki te nan antouraj radyo a nan ri Vilatte, Petyonvil, a la swit de arestasyon Guy Philippe, kandida, donk se senatè, hein, senatè eli pou la Grandans, aprè l fin sot resevwa sètifika nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Donk, li te vini nan Scoop. E touswit aprè, li sot patisipe nan emisyon an e ajan BLTS yo arete li san kondisyon. E se sa k fè nou te tande tout tir nouri sa yo ozabò de Scoop FM, aux abords de Scoop FM, hein, la maison de la radio, hein, Eudes. C'était la grande panique, jounalis yo vrèman choke. Pa gen moun mouri, men pa gen moun mouri, men tout moun sou chòk, chòk terib. Gen menm de jounalis ki fè tantativ pou kouri, vole mi. Ou ka konprann kijan sitiyasyon an difisil, e lapolis ap pwente sou ou, di w kouche. Donk, se de bagay. E gen yon menm jounalis ki rakonte, gen yon bal ki pase a kèlke santimèt de tèt li. De tèt li. Donk, se de sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike ke pèsòn pa ta renmen viv. Donk, nou kapab konprann kijan sa ye, men une chose est certaine, c'est que pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki blese a la suite de sa k pase jodi an. Donk, aprè arestasyon Guy Philippe, senatè eli pou la Grandans, n ap raple Guy Philippe te avèk des agents de sécurité, yo pa t tèlman anpil, li te akonpanye de depite Ronald Etienne, wi, Ronald Etienne, depite PCL la, ansanm avèk tou prezidan konsòsyòm dè pati politik, Jeantel Joseph, yo tout te akonpanye Guy Philippe pandan yo t ap soti nan radyo a e yo tout temwen de arestasyon Guy Philippe la. E Sorel Jacinthe te prezan nan studio. Sorel Jacinthe te prezan tou. Senatè eli menm depatman an, pou la Grandans, jisteman. Bon, moun yo ap rele anpil, nou di moun yo, yo pa bezwen enkyete, tande radyo a, e se sè ke nou p ap ka reponn a volim a apèl ke y ap ban nou. Jan nou eksplike l lan, e pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki blese. Yo, nou okouran de enfòmasyon an. Donk, tir detonasyon sa yo nou tande a, se lapolis, ajan BLTS ki arete Guy Philippe à la suite de sa participation à l'émission Haïti Débat. Emisyon sa a, asireman, lapolis yo t ap tande Guy Philippe e touswit li sòti, lapolis arete li e san eksplikasyon selon sa temwen, moun ki t ap gade. Yo just pran l, yo ba l yon kle kou, yo minote l epi yo mete l anndan machin e donk yo ale ansanm avèk li. Parking nan Extra Market. Epi pandan n ap sòti, se te mwen menm, Nixon Joachim avèk Pierre Bens Placide. Men de mesye yo, paske m wè yon mouvman ki ap fèt devan radyo a, anpil moun, epi mwen kite yo nan machin nan, kounye a m ap kouri al gade, paske ou konnen jounalis se bèt ki trè tenas. Donk lè mwen rive, mwen wè se akolad k ap bay. Epi nan moman akolad yo, Manuel, epi gen yon akolad ki bay, epi akolad la vin parèt sispè, epi nèg yo tou mete men la sou Guy Philippe, paske nan nèg ki t ap bay akolad yo gen yon lòt ki parèt, monchè, se dat m t ap tann ou monchè, gen lontan nou pa wè nou, epi yon sèl akolad la, epi yo tou menote misye, e nèg BLTS avèk bri ki te la, mesye yo kòmanse tire katouch kounye a yon mannyè, paske nan lagè, lè w ap tire avèk yon advèsè, lè ou deplwaye plis katouch sou li, se repliye l ap repliye. Epi nèg yo di tout moun kouche. Epi lè tout moun kouche, epi nèg yo kontinye tire. Kounye a mwen lè m rive nan kafou, m ta kapab di devan baryè pou m rantre, genyen youn nan ajan yo ki di kouche. Gen yon lòt ki di m kouri. M di mesye finalman kisa pou m fè? Epi Nèg yo pa menm reponn mwen, nèg yo kòmanse tire, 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 m ta kab di mwen menm, gen bal m ta kab di ki pase tou pre bò tèt mwen. Pase, Bagay la te, sa te vrèman dramatik, men nou, fò ta viv sitiyasyon an. Donk pa t gen echanj de tir. Pa gen echanj, pa gen echanj. Se nèg k ap tire atè. Tout katouch sa m tande a, selon lapolis? Atè, wi, atè, y ap tire atè epi y ap tire anlè. Donk, gen katouch yo tire ki bondi. A hauteur d'homme. Bon, non, yo pa tire a hauteur d'homme. Yo mete bouch zam nan atè, yo tire, epi katouch la bondi. Apre sa, yo tire anlè, men nan bal k ap pase anlè, m ta kab di gen bal ki tire tou pre tèt mwen, paske genyen yon bouch zam ki pa plis ke 9 santimèt a espas bò zòrèy mwen, e sa fè m anpil bwi, e anpil detonasyon m tande, e swit aprè, mwen kouri, mwen antre nan koulwa radyo a, epi lè m kanpe nan koulwa a, m di bon, sa k pase a la, ban m pran yon ti souf. Epi pandan m ap pran souf, genyen yon ajan BLTS ki kanpe, ki pwente ankò sou mwen, li di ou menm ou p ap antre. Kounye a lè m kouri, mwen pase pa dèyè nan mach la, epi lè m al gade pa dèyè, m wè 2 lòt anplwaye ki an difikilte, yo te oblije kouri sote yon mi, kounye a m oblije ba yo men pou yo monte. Donk vwala, se sa sitiyasyon an. E nou ta kapab di detonasyon sa yo pran anviwon 5 a 10 minit. Paske nèg yo te tire anpil e jiskaske yo rive ale avèk Guy Philippe. Donk nan moman n ap pale la a, se ajan ki fè pati BOID, Brigad Operasyon Entèvansyon Depatmantal avèk de twa polisye. Non, sa vle di ou wè yo mete Guy Philippe nan machin lapolis, yo ale avè l. Efektivman, yo ale avèk misye. Yo minote misye, epi yo ale avè l. E tout mesye ki te avèk Guy Philippe yo menm, yo rete. Epi apre sa, nèg yo genyen la ki nan scoop la, genyen ki ap chache wout pou y al lakay yo pou kounye a. Donk, se konsa, sitiyasyon an pase e jounen jodi a devan Scoop FM. Donk, se la grande panique. Ben, panik jeneral, Manno. Imajine ou menm ki te deyò a, ki t ap antre nan radyo a menm jan avèk mwen pou t ap tande pil detonasyon sa a. Imajine ou menm ki fè gwo maladi, pou ta tande tout bri katouch sa yo, nèg k ap kouri nan tèt ou k ap di w, si w pa kouri y ap tire w, si w pa kouche y ap tire w. Ant de sa yo, kisa w t ap fè? E finalman, m te chwazi kouri antre anndan radyo a. Bon, se konsa. E nou menm, nou, sèl sa nou pa ta swete, paske jan Gary sot di li, n pa ta swete pou pèsòn moun al bay entèpretasyon avèk sa ki pase a, paske menm nou menm tou, nou sanse manke viktim e nou swete pou kalm kapab tounen nan zòn nan, paske market ki anfas nou an, kote nou abitye parking nan, li gentan fèmen, yo oblije fèmen li paske tout moun te sou panik nan moman sa pase devan Scoop FM nan. Bon, sitiyasyon an trè konplike. Donk, nou gen ansanm avèk nou tou Hudson Saint-Fleur. Hudson Saint-Fleur, ou te la nan radyo a pandan detonasyon sa yo, e kijan ou viv sitiyasyon sa a? Bon, fòk nou di ke se yon sitiyasyon de grande tension ke nou viv aprèmidi a la nan Scoop FM. Anpil moun te emosyone e sesi avèk rezon. E mwen menm, mwen te tande senatè Guy Philippe avèk senatè Sorel Jacinthe la te nan emisyon an. Bon, pandan kèlke minit, m te tande se senatè Jacinthe ki t ap elabore, men m te gen enpresyon ke Guy Philippe te toujou nan estidyo a, byen ke l te anonse ke prezidan pati a t ap ba l presyon, l te oblije deplase. Bon, men mwen menm, a lenstan ke l t ap pale a, m pa t konnen ke li te deplase. Men lè m tande seri detonasyon an, donk premye reflèks oubyen premye ide ki pase nan tèt mwen, m di yo vin pran Guy Philippe. Paske m panse ke zam ke m t ap tande yo, detonasyon ke m t ap tande yo, m panse ke se te dèzòm ame ki envesti radyo a. Men m pa panse se de lapolis. M panse se dè zennmi politik de Guy Philippe ki te envesti espas radyo a, paske de kote n te ye nan sal dè nouvèl la, nou pa t gon vi sou sa ki t ap pase devan radyo a. Donk, tout jounalis ki te nan sal dè nouvèl la, tout moun t ap chèche yon kote pou yo mete kò yo. E moun ap kouri nan tout direksyon, men anfendkont, pa t genyen direksyon pou ke moun te pran. Mwen wè de jounalis ki pran de risk pou yo sote de mi avèk de barbelé, paske yo sou le kou de l'émotion, paske yo pa konnen si moun yo k ap tire a, si se pa anndan radyo a ap vini, yo pa konn kisa y ap vin fè, yo pa konn kisa k ka pase par la suite. Donk, se te vrèman yon sitiyasyon de sauve qui peut. Donk, tout jounalis t ap eseye mete kò yo yon kote. E jan Ronald sot di a, nou wè de moun, de jounalis ki oblije desann, en, m pa ka di desann, men ki travèse des murs, gen ki gentan ale kay des vwazen la, al mete kò yo à l'abri, paske yo pa t konnen efektivman kisa k ta pral pase par la suite. Ah ouais, bon, on a dû stopper l'émission parce que pendant que Sorel Jacinthe t ap elabore epi nou tande des détonations, et Charles de Gaulle e li menm rapidman e te kanpe emisyon an, malgre nou te kite mikwo, sètadi moun ki t ap tande radyo a tande detonasyon paske mikwo yo te rete ouvè e Gary Pierre Paul Charles te la, l sòti, l al gade sa k ap pase. Donk se te vrèman la grande panique paske gwo detonasyon sa yo, nou pa konn kisa k ap pase, èske se de endividi ki vin anvayi espas Scoop FM nan, donk. Et ça a duré des minutes, hein, ou te gen enpresyon se te yon etènite. Justement. Èske w konprann, de très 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 longues minutes, ou te gen enpresyon se etènite, e ou pa konnen efektivman kisa k gen, èske gen moun ki blese, èske gen moun ki mouri pandan w anndan, ou pa konnen kisa k t ap pase deyò a. E ou pa konnen si se lapolis k ap tire. Wi, men le plus grave encore, ou pa konnen si se pa de gwoup ame ki te envesti a. Lapolis, ou ka di, bon, lapolis se idantifye, etsetera, etsetera. Men si se de gwoup ame ki antre, yo te ka antre, yo fè nenpòt bagay, apre sa yo vire do, yo ale. E Dieu merci, Dieu merci, nou pa anrejistre des pertes en vie humaine, nou pa anrejistre du côté de la radio des blessés, men nou genyen des journalistes ki sous le choc. Wi, ki sous le choc, paske non sèlman ajan PNH yo ki vini, yo pwente zam, men gen yo gen presyon yo tire sou tèt yo, gen yo entimide lòd pou yo deplase. Vrèman, se te yon sitiyasyon de grande panique, vraiment de grande panique, et qui affectait, nou kapab di pour des jours, pour des semaines encore, les journalistes de Scoop FM et de Scoop TV. On a avec nous l'ancien député, hein, Ronald Etienne, actuel député, hein, député Ronald Etienne, hein, député Pestel, hein, député Ronald Etienne, e kòman ou menm ou viv sitiyasyon an, ou te ansanm avèk Guy Philippe? Wi, m te nan radyo a la, ansanm ak senatè a, e ki te nan yon entèvyou avèk Gary e lòt kòlèg li yo. Anfèt kont, nou te oblije pa patisipe nan tout emisyon an, paske nou te gen de reyinyon avèk konsòtyòm lan pou nou te al chita, brase lide. Anfèt kont, nou soti, apèn soti deyò a, san m pa konn, m gentan monte machin mwen menm. E de machin mwen an etan ki gen vit fime, m ap asiste tout sa k ap fèt yo. M asiste yon barbari. M asiste yon barbari. De moun te ka mouri la paske se de tir de toupatou avèk de zam otomatik. Nèg yo entèveni, yo arete yon senatè de la Repiblik. Yon senatè ki eli, tout moun konn sa. Scoop! Men monitè l nan men l, sètifika l nan men l, e li pwal nòmalman resevwa validasyon de pouvwa l e rapidman. Se nan pwosedi sa ke n te ye la, e toudenkou nou wè ke nèg yo arete senatè a, lapolis te gen bòy dcpj. E jis avan, depite, w ap eskize nou paske n ap, on est inondé d'appels, n ap mande tout moun k ap rele yo, bon, de préférence, li t ap mye pou yo tande radyo a. Donk, nou ka reprann entèvansyon ke fòs de lòd yo, des agents de différentes unités de la police ki vin la, ki debake, ki pati avèk senatè Guy Philippe. Men Dieu merci, pa genyen moun, pa gen jounalis ki blese, pa gen jounalis ki mouri non plis nan kad evenman sa ki pase jodi a nan radyo Scoop FM. Donk, tout moun k ap rele yo, de préférence, tande radyo a. Donk, nou pa bezwen inonde tout telefòn yo avèk apèl, paske l ap trè, trè difisil pou nou reponn ak tout moun. Ale, depite. Depite Ronald Etienne. An fèt, sa m wè la, mwen di se de la plus pure barbarie. Se bagay yo te konn rakonte m, ki konn rive sou François Duvalier. Kote, san okenn kesyon, okenn sipò legal, konprann ke yon fòs de polis, m ka di asèvi, yon fòs de polis asèvi a yon antite m pa konnen kiyès ki entèveni, ki arete yon senatè eli. Le peuple de la Grand'Anse fèk chwazi Guy Philippe. Anba lapli, Guy Philippe sot ap di la, moun yo vote l, moun yo grangou, moun yo al vote l, epi konsa pou yo trete yon senatè eli par la Grandans. M panse tout Grandans lan la ap tande, ap koute egzakteman ke chwa ke yo fè de senatè Guy Philippe pou te pèmèt ke vwa yo soti anndan peyi a, san rezon okenn, an sòtan de yon entèvyou e a Radio Scoop, e ke lapolis entèveni sovajman e arete senatè yo a. An fen kont, m panse ke sitiyasyon sa se yon sitiyasyon ki entèpele lakonsyans de tout moun la, tout klas politik la, tout òganizasyon de sosyete sivil, tout moun ki anndan peyi sa ki konsène pa demen Ayiti, nan eta Ayiti an ye la, pou de zak barbar konsa ap fèt. Pou n gon enstitisyon polisyè konsa, ou konprann, ki sanse asèvi pa de jan ki kache pa dèyè. Fòk lapolis nasyonal, fòk dcpj, fòk bri e Boyd ki te vin la di n pou kiyès y ap travay. Èske se pou pèp ayisyen? Èske se pou pèp Grandans lan k ap peye yo? Èske se pou pèp ayisyen an k ap peye yo ak taks yo? Non, ou menm ki t ap asiste, filme evenman, pataje l avèk nou. Pa aksepte arestasyon arbitrè sa. Pou plizyè rezon. Pou plizyè rezon, de nos jours, lòske ou bezwen arete yon moun ki gen domisil koni, enben, ou gon jan pou fè l. Lòske mentnan se yon senatè ki eli, m ap pwofite pou m salye senatè Guy Philippe ki eli, m ap salye senatè Sorel Jacinthe ki eli, enben, 2 mesye sa yo, yo gen domisil koni. Donk, m pa kwè ke se lan fraka, se lan tout bwi sa, tout echafouye sa pou yo kapab arete Guy. Mwen di, mwen pa aksepte l, c'est un mauvais précédent pour le pays et pour tout le monde. Mwen, Fred Chéron, Frédéric Chéron, candidat malheureux aux élections du 20 novembre. Novembre. Mwen pèdi, m aksepte ke m pèdi. Ce qui veut dire, lese bay demokrasi a yon chans. Si ke genyen yon sistèm politik ou si genyen des implications internationales, enben se pa konsa pou yo fè l. Peyi a se yon peyi ke li ye. Il faut ke yo fè l yon lòt jan. E mwen di Guy Philippe, pran kouraj kote w ye a, e nou tout nou dèyè w. Kòm ansyen parlemantè, il est vrai que Guy Philippe, pouvwa l poko valide, men li apateni a yon kò. Èske w panse palman an pa ta dwe rete endiferan pa rapò a sa k pase a? M pa kwè ke palman an fòk li ta rete endiferan. Mwen kwè ke palman an, li fèt pou l pwononse l, paske, daprè sa ke m tande, li te gentan gen anpilyasyon l nan men l. Daprè sa ke m tande, ke non l te deja sou Nan jounal ofisyèl Le Moniteur. Donk, mwen pa kwè ke palman an kapab rete endiferan. Sepandan, m ape di, pa kraze, pa brize, jiridikman, an nou mennen yon batay, paske se pa Guy Philippe sèlman ki konsène la. Se prèske tout moun ki konsène la. On a vu le cas du sénateur du Sud-Est. M pa konnen si nou sonje li, m pa vle fè patikilarite. Men sepandan, sitiyasyon an tèlman grav, fòk mwen di l. On a vu le cas du sénateur du Sud-Est, Fourel Célestin. Donk, bagay sa a, mentnan, kote ke nou ye a, nan demokrasi sa a, un président nouvellement élu, avec cette majorité écrasante, avec une fin d'année de paix, jan ke l sot pase a la, m pa kwè ke kounyela, à la veille de la validation et des pouvoirs de ces messieurs, à la veille de l'Assemblée nationale, pou nou kapab pase nan yon lòt etap, m pa kwè ke se sa pou yo ta bay. Paske j'ai entendu le député Norzeus, qui a été mon collègue, si w te gen yon bagay kont nèg la konsa, enben, ou te kapab gentan fè l depi anvan. Moi, je considère ça comme une traîtrise, une trahison à la nation. E mwen kwè ke se tout moun ki pou bay dimansyon sa k gen pou bay la, pou ke yo relakse Guy Philippe. E si genyen chaj kont li, mentnan, y a tradui l par devant la justice, suivant les normes traduites par la Constitution. Moi, c'est ce que je pense en tant que député de la 45e législature et en tant que candidat indépendant aux élections du 20 novembre, candidat malheureux qui salue tous mes adversaires ki genyen. E m tou pwofite pou m adrese yon sali bay tout popilasyon Grandans lan, pa febli, an nou kontinye batay, paske se nan yon demokrasi ke nou ye, il faut ke nou rive nan demokrasi sa. Voilà, merci beaucoup, Frédéric Chéron, député de la 47e législature. 45e législature, député de Pestel, Beaumont. Ou konn Guy Philippe byen? Wi, m konnen l byen. Voilà, merci beaucoup. Donk, Eudes, se sa, nou ap resevwa anpil reyaksyon, hein, à la suite de sa ki pase, hein, arestasyon Guy Philippe, kandida, an fèt, senatè eli pou la Grandans. N ap raple Guy Philippe te fenk soti nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Li vin patisipe nan emisyon Haïti Débat nan Scoop FM e a sa sòti de la radio, e ajan BLTS yo pwosede a arestasyon li. Donk, pou le moman, nou pa konnen ki direksyon, hein, yo pran avèk Guy Philippe, senatè eli an. Men, fò n di arestasyon sa a, jan l fèt lan, li vrèman lage gwo panik, hein, nan tout mezon radyo an. E anplwaye ap kouri pasi pala, e menm gen ladan yo ki tante pran tèt mi pou sove po yo, hein, paske te gen gwo detonasyon. E genyen tou, donk, de anplwaye yo pwente sou yo. Se yon sitiyasyon ki gen de anplwaye ki wè lamò, wè lamò dans la mesure où bal yo pase tou prè yo. Donk, se te yon sitiyasyon de grande panique, panik jeneralize, men n ap toujou ensiste pou n di moun yo, keseswa moun k ap tande nou isit, keseswa moun k ap tande nou aletranje, ke pa genyen moun ki mouri, pa gen anplwaye ki mouri, pa gen anplwaye tou ki blese. Nous sommes sains et saufs, yo pa bezwen twò lamante yo, men psikolojikman, ce qui s'est passé, li afekte grandman, e non sèlman mezon radyo a, men tout eleman ki fè pati de mezon radyo a et ses environs. Hein, et ses environs, paske biznis nan zòn nan oblije fèmen pòt yo, e sitiyasyon vrèman, li gon enpak psikolojik terib, hein, sou tout moun, Eudes. Haïti Débat. E sa fè dezyèm fwa, Manno, ke gen tir nou tande devan Radio Scoop FM. E de fwa sa yo, se toujou aprè, m te kab di ki lye avèk yon aktivite elektoral. Premyè fwa, se aprè Gary fin releye enfòmasyon ki te disponib sou sit KEP a. Mentnan, dezyèm fwa, se lè yon kandida eli, m ta kab di yon senatè eli, vin pran pawòl nan Scoop FM, nou kapab di san envitasyon. Radio Scoop FM toujou ouvè pou tout moun. Ou se yon otorite, ou vin pran lapawòl. E c'est à ce moment-là, misye fin kite radyo a, epi l rive devan, epi yo pwosede a arestasyon Guy Philippe devan radyo a, e se sa k ap fè enfòmasyon kounye a sou radyo e televizyon nan kapital la. Se selon sa temwen eksplike nou, se sèlman lapolis ki t ap tire. Anpil, vrèman, anpil tir aux alentours de la radio Scoop FM. Donk, anplwaye yo, yo vrèman sous le choc. Anpil ladan yo gen t ap tante pou vole mi, ale nan lòt kay. Sitiyasyon an vrèman ekstrèmeman, vrèman ekstrèmeman konplike e difisil, Eudes. Donk, men, sa n ap di moun yo, se ke pa genyen blese bò kote jounalis yo, pa genyen, pa gen blese, pa gen moun ki mouri. Donk, tir sa yo, se de tir anlè, e ke pa gen viktim ki resanse aprè detonasyon sa ki fèt devan building Scoop FM, La Maison des Radios. La Maison des Radios, à la suite ou pandan arestasyon Guy Philippe. N ap raple Guy Philippe te fenk soti nan Konsèy Elektoral Pwovizwa, li te sot resevwa sètifika e li pase nan Radio Scoop FM pou remèsye pèp Grandans lan ki ba l manda, yon manda. E fò n presize, Manno, Guy Philippe debake nan radyo a. Se pandan l ap frape, epi yon moun ki te anndan studio a ouvè pòt la, epi Gary wè Guy Philippe, epi l kanpe emisyon an, san envitasyon, l kanpe emisyon an, e Sorel Jacinthe antre menm jan, san envitasyon anndan emisyon an. Tout mesye yo, yo t ap tande radyo a, e non sèlman sa tou, yo te nan zòn nan, e Ki moun ki pa tande Scoop FM? Mezon radyo a nan ri Vilatte, epi konsèy elektoral la nan ri Acher tou prè. Donk, yon fwa yo soti lòt bò a, yo vini nan emisyon an, yo tou pase. Donk, se menm bagay la, Sorel Jacinthe, li menm ki, anfèt, t ap patisipe nan emisyon an tou, fè. Donk, Guy Philippe, nou raple l, ajan BLTS yo pwosede a arestasyon li. Jisteman, èske nou gen GPPC? Patrick Norzeus, alo, bonswa. Alo, bonswa, Scoop FM. Depite Patrick Norzeus, ou tande enfòmasyon an, e lapolis arete Guy Philippe. Se kijan ou menm ou konprann arestasyon sa? Bon, chòk lan otan gran ke m t ap koute emisyon an. M t ap koute entèvansyon senatè Guy Philippe, m t ap koute entèvansyon senatè Sorel Jacinthe, e ke mwen m twouve ke sa k pase a se yon veritab eskandal, e m kapab menm konpare l a yon fòm de kidnaping. Avan m pale yon fòm de kidnaping, poukisa? Lapolis pa yon leta nan leta. Si genyen yon sitwayen ki kandida depi prèske 3 zan, gen yon dekrè elektoral ki bay kondisyon pou moun konteste l, pou moun yo refize kandidati l, eksetera. Donk, li pase tout pwosesis yo, li fini, CEP bay rezilta di l genyen, yo pibliye nan Monitè. Èske lapolis li pi wo ke CEP? Èske l pi wo ke prezidan de la Repiblik ki pibliye non an nan Monitè? Paske pou moun al enskri nan Sena, fòk non w te sòti nan Monitè, fòk yo te sòti nan rezilta. Èske enstitisyon nan leta sa yo, lapolis pa rekonèt yo, pa rekonèt valè yo? Donk, epi apati de ki dokiman? Sa di ke si te gen yon dokiman jiridik efektivman, dokiman sa a te dwe anpeche sitwayen Guy Philippe kandida. Dokiman sa a te dwe o moman opòten, men lòske sitwayen sa a al devan tout enstans nan leta jiskaske l rive senatè, epi gen yon prensip sa yo rele le principe de la souveraineté. La souveraineté nationale, yo di ke pèp la eksprime l dirèkteman atravè lèzeleksyon. Sa di ke eleksyon prezidan, depite, senatè e tout lòt moun ki bay nan pòs elektif. Se sa souvrènte nasyonal. Lòske gon fraksyon de popilasyon nan yon depatman ki sòti nan lari ki vote yon moun pou la, se yon pòsyon de la souverènte nasyonal ke l eksprime. Donk, ou pa ka enstitisyon de Leta pou pa respekte sa. Donk, mwen m panse ke bagay yo fè a li, se yon bagay, se yon veritab skandal. Mwen sot pale avèk prezidan Schonzer, prezidan chanm nan. Mwen di l m panse ke parleman an dwe rapidman reyaji. Sètadi le Sénat de la République, la Chambre des députés dwe rapidman reyaji. Il faut ke nan sitiyasyon sa a, lè tout lòt kò nan Leta yo, prezidan, premye minis, CSPJ, fòk kesyon sa yo, yo, dans le plus bref délai, paske si yon prezidan pibliye yon non nan yon monitè, epi ou menm pou lapolis pou vin devan yon estasyon de radyo ap tire kout zam. E se dayè, èske lapolis gen dwa ap aji konsa nan peyi a? Rale zam, tire sou moun, ou pa konn ki moun ki gen pwoblèm kadyak, ou pa. Èske lapolis gen dwa nan lari ap tire konsa devan radyo, devan estasyon de radyo? Donk mwen m panse ke Leta dwe mobilize apati de aprèmidi an. Lachanm, mwen m kwè, m pale ak prezidan an, prezidan di m okontrè l ap tann prezidan Larèche, ke rapidman yo pran lè dispozisyon ki senpoz pou ke tip de skandal sa yo, tip de maskarad sa yo ke nou pa wè nan peyi an. Paske yon popilasyon pa kapab vote yon moun, pou eleksyon fin fèt, yo pibliye non l nan monitè, epi se lè sa a pou ap di m swadizan, m pa konn si se manda sa w te gen nan men w, alò ke ou te gen 3 zan pou w te aplike l, ou gen 3 zan pou te, poukisa ou pa t voye l nan papye sa a nan konsèy elektoral, pou te di konsèy elektoral la bloke kandidati Guy Philippe, ou di mwen pa pibliye non l nan rezilta. Donk se vrèman skandale, skandale, e m kwè ke Leta dwe reyaji, e palman an dwe reyaji dan le pli brèf delè pou ke kesyon sa yo korije l. Epi dayè mwen menm, Youn nan bagay m ap denonse tou, mwen santi atravè sa k fèt lan tou petèt yon tantativ pou yo bòykote Asanble Nasyonal lendi 9, lendi 9 janvye a. Li gen dwa se pa di kote de prezidan, de premye minis non. Men il fo ke yo entèwoje lapolis, m pa konnen moun ki aji bòy eksetera. Èske yo pa gen men kache dèyè yo pou yo anpeche ke Asanble Nasyonal lendi an fèt? Paske si ou konnen imedyatman ou poze pwoblèm, yon senatè ki vin enskri, yon senatè eli ki vin enskri nan Sena a. Kounye la, ou pran l, ou arete l, ou konnen ke lendi gon Asanble Nasyonal. Ou kreye kriz, ou pral kreye kriz nan nivo Sena a. Lè sa a, lendi Asanble Nasyonal la gentan pa fèt. Donk, mwen m panse le pli rapidman posib ke dè se swa e demen maten, fòk palman an reyaji enèjikman pou ke l fè lòt enstans nan Leta pran responsablite yo, pou yo korije bagay sa a. Voilà. Merci beaucoup, Patrick, député Patrick Noisy. E dakò, mèsi, Scoop FM. Voilà, e Eudes, député Patrick Nozeus, hein, ki estime kanmenm sa k pase a li grav, li ekstrèmeman grav. Li eksprime klèman ke li pa danse kole ak sa k pase la. Wè, donk fòk palman an ta pwononse sou sitiyasyon an. Donk, e li menm pale de yon bòykotaj ki t ap fèt pou, e ki ta, m ta kab di ta sanble, hein, pou sa k fèt la, se yon tantativ pou bòykote Asanble Nasyonal la ki prevwa lendi k ap vini la. Lendi 9. Wi, 9, 9 k ap vini la. Voilà, donk, oditè Scoop FM, nous sommes à la maison, hein, dans la maison de la radio, nou vivan, nou vivan. An depi de tir nouri ke nou tande, e se lapolis ki t ap tire, pa t gen echanj, e pa gen moun ki blese, pa gen ni moun ki mouri tou, ke se swa jounalis, ke se swa de moun ki te ozalantou de la radio, e pa genyen de viktim ki anrejistre o sen de tout moun ki te nan antouraj radyo a nan rue Villatte, Petyonvil, a la swit de arestasyon Guy Philippe, e kandida, donk se senatè, hein, senatè eli pou la Grandans, aprè l fin sot resevwa sètifika nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Donk, li te vini nan Scoop. E tousuit aprè, li sot patisipe nan emisyon an e ajan BLTS yo arete li san kondisyon. E se sa k fè nou te tande tout tir nouri sa yo ozabò de Scoop FM, aux abords de Scoop FM, hein, la maison de la radio, hein, Eudes. C'était la grande panique, jounalis yo vrèman choke. Pa gen moun mouri, men Pa gen moun mouri, men tout moun sou chòk, chòk terib. Genyen menm de jounalis ki fè tantativ pou kouri, vole mi. Ou ka konprann kijan sitiyasyon an difisil, e lapolis ap pwente sou ou, di w kouche. Donk, se de bagay. E gen yon menm jounalis ki rakonte gen yon bal ki pase a kèlke santimèt. Paske m te gen de reyinyon avèk konsòtyòm lan pou nou te al chita, brase lide. Anfendkont, nou soti, apèn soti deyò a, san m pa konn, m gentan monte machin mwen menm. E de machin mwen an etan ki gen vit fime, m ap asiste tout sa k ap fèt yo. M asiste yon barbari. M asiste yon barbari. De moun te ka mouri la paske se de tir de toupatou avèk des armes automatiques, nèg yo entèveni, yo arete yon senatè de la République. Yon senatè ki eli, tout moun konn sa. Scoop! Men monitè l nan men l, sètifika l nan men l, e li pwal nòmalman resevwa validasyon de pouvwa l e rapidman, se nan pwosedi sa ke n te ye la, e toudenkou nou wè ke nèg yo arete senatè a, lapolis te gen bòy dcpj. E jis avan, depite, w ap eskize nou paske n ap, on est inondé d'appels, n ap mande tout moun k ap rele yo, bon, de préférence, li t ap mye pou yo tande radyo a. Donk, nou ka reprann entèvansyon ke fòs de lòd yo, des agents de différentes unités de la police ki vin la, ki debake, ki pati avèk senatè Guy Philippe. Men Dieu merci, pa genyen moun, pa gen jounalis ki blese, pa gen jounalis ki mouri non plis nan kad evenman sa ki pase jodi a nan Radio Scoop FM. Donk, tout moun k ap rele yo, de préférence, tande radyo a. Donk, nou pa bezwen inonde tout telefòn yo avèk apèl, paske l ap trè, trè difisil pou nou reponn ak tout moun. Ale, Tout à fait, depite Ronald Etienne. Wi, an fèt, sa m wè la, mwen di se de la plus pure barbarie. Se bagay yo te konn rakonte m, ki konn rive sou François Duvalier. Kote, san kenn kesyon, kenn sipò legal, konprann ke yon fòs de polis, m ka di asèvi, yon fòs de polis asèvi a yon antite m pa konnen kiyès ki entèveni, ki arete yon senatè eli. Le peuple de la Grand'Anse fèk chwazi Guy Philippe anba lapli, Guy Philippe sa w t ap di la, moun yo vote l, moun yo grangou, moun yo al vote l, epi konsa pou yo trete yon senatè eli par la Grand'Anse. M panse tout Grandans lan la ap tande, ap koute egzakteman ke chwa ke yo fè de senatè Guy Philippe pou te pèmèt ke vwa yo soti anndan peyi a, san rezon okenn, an sòtan de yon entèvyou l a Radio Scoop, e ke lapolis entèveni sovajman e arete senatè yo a. Anfendkont, m panse ke sitiyasyon sa se yon sitiyasyon ki entèpele lakonsyans de tout moun la, tout klas politik la, tout òganizasyon de sosyete sivil, tout moun ki anndan peyi sa ki konsène pa demen Ayiti, nan eta Ayiti an ye la, pou de zak barbar konsa fèt. Pou n gon enstitisyon polisyè konsa, konprann ki sanse asèvi pa de jan ki kache pa dèyè. Fòk lapolis nasyonal, fòk dcpj, fòk bri e Boyd ki te vin la di n pou kiyès y ap travay. Èske se pou pèp ayisyen? Èske se pou pèp Grandans lan k ap peye yo? Èske se pou pèp ayisyen an k ap peye yo ak taks yo? Non, ou menm ki t ap asiste, filme evènman, pataje l avèk nou. Non, filme evènman se kwa? Se osi senp ke m rakonte w. Pandan tout tire sa, ou chita nan machin. Mwen, m te gentan rantre nan machin nan. Nan menm machin ak senatè m te ye, senatè VDM, m te devan. M gentan antre nan machin nan, m gentan fè plas pou li, pou l ka chita. E se a se moman la ke m tande des tirs nourris d'armes automatiques. Kot sekirite te ye lè sa? Sekirite senatè la. Rapidman, sekirite senatè yo pri o depouvü. Ou konprann? Yo pri o depouvü, yo pa t nonbre tou. Ou konprann? Yo pa t nonbre devan la, yo pri o depouvü. E rapidman, ou konprann, mwen wè pandan m anndan, mwen wè ke nèg yo metrize senatè a, epi yo rantre l nan machin lapolis. Y ale avè l. San okenn manda. San okenn manda, san anyen, à ne rien comprendre. Paske mwen, mwen di, m ap reflechi, m ap di, nan ki peyi, èske nou nan yon peyi, nan ki peyi n ap viv la, èske n ap kite sitiyasyon sa yo pase kòm lèt mòt a la pòs? Èske p ap gon leve kanpe, konprann, pou di ke bagay sa yo dwe sispann? Le Sénat de la République, m panse ke n ap tande. La Chambre des députés, m panse n ap tande. Jan w wè n pale a konsa bagay la pase. Ki vin fè ke les organisations des droits humains, bon yo, move yo, nou tande sa k ap pase. Nou tande sa k ap pase. Konprann? M panse ke gon moman k rive, bagay la se pa pou moun nan li ye sèlman. Se pou tout sosyete a. 107.7 FM Stereo. M sonje prezidan Gérard Pierre Charles nan OPL te toujou di sa, gon limit ou rive, ka a pa pou ou sèlman. Ka a se pou tout sosyete a. Si sosyete a vle foure kò l nan twou, ke l pa di anyen. Men si sosyete a vle avanse pi devan, konprann, m panse ke tout moun dwe di, tout moun dwe pran pozisyon, tout moun dwe di yon bagay nan bagay sa e dwe mande liberasyon senatè Guy Philippe imedyatman pou l al pran plas li o Sena de la Repiblik. Donk, sa siprann ou anpil, depite Ronald Etienne, arestasyon sa a, e ou pa gen ankenn esplikasyon ou ka bay, a fason arestasyon an fèt la? M pa gen, jiska prezan, m pa gen ankenn esplikasyon. E ke se nèg yo ki fè zak arbitrè sa ki pou bay esplikasyon a sa ke yo fè a la. Senatè eli de la Repiblik, konprann, pou nèg yo, san manyè okin, pou nèg yo vin entèveni, arete yon senatè de la Repiblik. Sa, mwen menm panse ke sa, se yon refleksyon pou nou tout fè. Ou konprann? Se yon refleksyon pou nou tout fè, pou nou chèche konnen le poukwa de bagay, poukisa. Fòk n al mande moun yo, men poukisa? Men èske ou te prezan lè Guy Philippe t ap pran sètifika nan KIP a? Wi, wi. Sa vle di nou sòti nan KIP a epi nou pase vin remèsye popilasyon an? Nou sòti vin remèsye popilasyon an, konprann, de sèvis yo. Donk yo arete la tout sètifika nan men? Sètifika nou la. Ok. Sètifika nou la. Paske li pa t nan men l sètifika te ye. Ok, ok. Sètifika la, e monitè yo la, tout pyès li yo la. Donk n egzije liberasyon l prese prese. Wi, egzakteman. Mwen mande rapidman pou ke tout enstitisyon anndan peyi sa a, nou konprann, ki vle ke peyi sa a rive lwen, pran pozisyon yo e mande liberasyon senatè Guy Philippe imedyatman, imedyatman, paske m panse ke se yon bagay arbitrè, gwo ponyèt ki fèt, san manda, san okenn echanj. Si m te wè gen yon echanj, m panse petèt se ta kapab petèt yon envitasyon. Donk pa t gen okenn echanj ant lapolis e li menm. Ki ta pale, ki ta ka genyen. Ou konprann? E sa se yon bagay m ka di ki enpansab. Paske m pa t janm panse ke bagay sa yo te ka fèt, sa te ka fèt ankò. M te panse m te lib de sikile. M panse yon nèg te ka fè konplo sou mwen. Ou konprann? Yon nèg te ka fè yon konplo al tire nèg la nan nwit. Men konsa, hein, konsa, manu militari. Se pa posib. Men m ap tann, m panse ke m ase pale, m ase fòme popilasyon an, m ap tann reyaksyon enstitisyon yo, pèp la, òganizasyon dwa moun yo, piblik gen fò l pran pozisyon l pa rapò yon manm li ki anpite, la chanm dè depite nòmalman dwe pran pozisyon l. Voilà. Merci beaucoup, député Ronald Etienne. N ap raple député Ronald Etienne, se député détonasyon, se pa yon bagay ki fèt dans le calme. E lè n tande tire sa yo, mwen menm m te gen enpresyon èske se echanj ki genyen ant lapolis avèk ajan sekirite Guy Philippe yo. Donk lè w ap tande tire, tire konsa, detonasyon, Men selon enfòmasyon, se sèlman lapolis ki t ap tire. Jisteman. Charles de Gaulle. Parking nan Extra Market. Bens Placide. Men 2 mesye yo, paske m wè yon mouvman ki ap fèt devan radyo a, anpil moun, epi mwen kite yo nan machin nan, kounye a m ap kouri al gade, paske w konnen jounalis se bèt ki trè tenas, Donk, lè mwen rive, mwen wè se akolad k ap bay. Epi nan moman akolad yo, Manuel, epi gen yon akolad ki bay, epi akolad la vin parèt sispè, epi nèg yo tou mete men la sou Guy Philippe. Paske nan nèg ki t ap bay akolad yo, gen yon lòt ki parèt, monchè, se dat m t ap tann ou, monchè, gen lontan nou pa wè nou, epi yon sèl akolad la, epi yo tou menote misye, e nèg BLTS avèk Bri ki te la, mesye yo kòmanse tire katouch kounye a yon mannyè, paske nan lagè, lè w ap tire avèk yon advèsè, lè ou deplwaye plis katouch sou li, se repliye l ap repliye. Epi nèg yo di tout moun kouche. Epi lè tout moun kouche, epi nèg yo kontinye tire. Kounye a mwen, lè m rive nan kafou, m ta kapab di devan baryè pou m rantre, genyen youn nan ajan yo ki di kouche. Gen yon lòt ki di m kouri. M di mesye finalman kisa pou m fè? Epi nèg yo pa menm reponn mwen, nèg yo kòmanse tire, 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 m ta kab di mwen menm, gen bal m ta ka di ki pase tou pre bò tèt mwen. Pase, bagay la te, sa te vrèman dramatik, men nou, fò ta viv sitiyasyon an. Donk pa t gen echanj de tir? Pa gen echanj, pa gen echanj. Se nèg k ap tire atè. Tout katouch sa yo m tande a, selon lapolis? Atè, wi, atè, y ap tire atè epi y ap tire anlè. Donk, gen katouch yo tire ki bondi. A hauteur d'homme. Bo! Non, yo pa tire a hauteur d'homme. Yo mete bouch zam nan atè, yo tire, epi katouch la bondi. Apre sa, yo tire anlè, men nan bal k ap pase anlè, m ta kab di gen bal ki tire tou pre tèt mwen paske genyen yon bouch zam ki pa plis ke 9 santimèt a espas bò zòrèy mwen, e sa k fè m anpil bwi, e anpil detonasyon m tande, e swit aprè, mwen kouri, mwen antre nan koulwa radyo a. Epi lè m kanpe nan koulwa a, m di bon, sa k pase a la, ban m pran yon ti souf. Epi pandan m ap pran souf, genyen yon ajan BLTS ki kanpe, ki pwente ankò sou mwen, li di ou menm ou p ap antre. Kounye a lè m kouri, mwen pase pa dèyè nan mach la, epi lè m al gade pa dèyè, m wè 2 lòt anplwaye ki an difikilte, yo te oblije kouri sote yon mi. Kounye a m oblije ba yo men pou yo monte. Donk vwala, se sa sitiyasyon an. E nou ta kapab di detonasyon sa yo pran anviwon 5 a 10 minit. Paske nèg yo te tire anpil e jiskaske yo rive ale avèk Guy Philippe. Donk nan moman n ap pale la a, se ajan ki fè pati BOID, Brigad Operasyon Entèvansyon Depatmantal avèk de twa polisye. Non, sa vle di ou wè yo mete Guy Philippe nan machin lapolis, yo ale avè l. Efektivman, yo ale avèk misye. Yo minote misye, epi yo ale avè l. E tout mesye ki te avèk Guy Philippe yo menm, yo rete. Epi apre sa, nèg yo genyen la ki nan scoop la, genyen ki ap chache wout pou y al lakay yo pou kounye a. Donk, se konsa, sitiyasyon an pase, e jounen jodi a devan Scoop FM. Donk, se la grande panique. Ben, panik jeneral, Manno. Imajine ou menm ki te deyò a, ki t ap antre nan radyo a menm jan avèk mwen pou t ap tande pil detonasyon sa a. Imajine ou menm ki fè gwo maladi, pou ta tande tout bri katouch sa yo, nèg k ap kouri nan tèt ou k ap di w, si w pa kouri y ap tire w, si w pa kouche y ap tire w. Ant de sa yo, kisa w t ap fè? E finalman, m te chwazi kouri antre anndan radyo a. Bon, se konsa. E nou menm, nou, sèl sa nou pa ta swete, paske jan Gary sot di li, n pa ta swete pou pèsonn moun al bay entèpretasyon avèk sa ki pase a, paske menm nou menm tou, nou sanse manke viktim e nou swete pou kalm kapab tounen nan zòn nan, paske makèt ki anfas nou an, kote nou abitye paking nan, li gentan fèmen, yo oblije fèmen li paske tout moun te sou panik nan moman sa pase devan Scoop FM. Bon, sitiyasyon an trè konplike. Donk, nou gen ansanm avèk nou tou Hudson Saint-Fleur. Hudson Saint-Fleur, ou te la nan radyo a pandan detonasyon sa yo, e kijan ou viv sitiyasyon sa a? Bon, fòk nou di ke se yon sitiyasyon de grande tension ke nou viv aprèmidi a la nan Scoop FM. Anpil moun te emosyone, e ceci avec raison. E mwen menm, mwen te tande senatè Guy Philippe avèk senatè Sorel Jacinthe la te nan emisyon an. Bon, pandan kèlke minit, m te tande se senatè Jacinthe ki t ap elabore, men m te gen enpresyon ke Guy Philippe te toujou nan estidyo a, byen ke l te anonse. anonse ke prezidan pati a t ap ba l presyon, li te oblije deplase. Bon, men mwen menm, a lenstan ke l t ap pale a, m pa t konnen ke li te deplase. Men lè m tande seri detonasyon an, donk premye reflèks oubyen premye ide ki pase nan tèt mwen, m di yo vin pran Guy Philippe. Paske m panse ke zam ke m t ap tande yo, detonasyon ke m t ap tande yo, m panse ke se te dèzòm ame ki envesti radyo a. Men m pa panse se lapolis. M panse se dè zennmi politik de Guy Philippe ki te envesti espas radyo a, paske de kote n te ye nan sal dè nouvèl la, nou pa t gon vi sou sa ki t ap pase devan radyo a. Donk, tout jounalis ki te nan sal dè nouvèl la, tout moun t ap chèche yon kote pou yo mete kò yo. E moun ap kouri nan tout direksyon, men anfendkont, pa t genyen direksyon pou ke moun te pran. Mwen wè de jounalis ki pran de risk pou yo sote de mi avèk de barbelé, paske yo sou le kou de l'émotion, paske yo pa konnen si moun yo k ap tire a, si se pa anndan radyo ap vini, yo pa konn kisa y ap vin fè, yo pa konn kisa k ka pase pa la swit. Donk, se te vrèman yon sitiyasyon de sauve qui peut. Donk, tout jounalis t ap eseye mete kò yo yon kote. E jan Ronald sot di a, nou wè de moun, de jounalis ki oblije desann, m pa ka di desann, men ki travèse des murs, genyen ki gentan ale kay de vwazen la, al mete kò yo a labri, paske yo pa t konnen efektivman kisa k ta pral pase pa la suite. Ah ouais, bon, on a dû stopper l'émission parce que pendant que Sorel Jacinthe t ap elabore epi nou tande des détonations, et Charles de Gaulle e li menm rapidman e te kanpe emisyon an, malgre nou te kite mikwo, sètadi moun ki t ap tande radyo a tande detonasyon, paske mikwo yo te rete ouvè, e Gary Pierre Paul Charles te la l sòti, l al gade sa k ap pase, donk se te vrèman la grande panique, paske gwo detonasyon sa yo, nou pa konn kisa k ap pase, èske se de endividi ki vin anvayi espas Scoop FM nan, donk. Et ça a duré des minutes, hein, ou te gen enpresyon se te yon etènite. Justement. Èske w konprann, de trè, trè, trè longues minutes, ou te gen enpresyon se etènite, e ou pa konnen efektivman kisa k gen, èske gen moun ki blese, èske gen moun ki mouri pandan w anndan, ou pa konnen kisa k t ap pase deyò a. E ou pa konnen si se lapolis k ap tire. Wi, men le plus grave encore, ou pa konnen si se pa de gwoup ame ki te envesti a. Lapolis, ou ka di, bon, lapolis se idantifye, eksetera, eksetera. Men si se de gwoup ame ki antre, yo te ka antre, yo fè nenpòt bagay, apre sa, yo vire do, yo ale. E Dieu merci, Dieu merci, nou pa anrejistre des pertes en vie humaine, nou pa anrejistre du côté de la radio des blessés, men nou genyen des journalistes ki sous le choc. Wi, ki sous le choc, paske non sèlman ajan PNH yo ki vini, yo pwente zam, men genyen yo gen presyon yo tire sou tèt yo, genyen yo entimide lòd pou yo deplase. Vrèman, se te yon sitiyasyon de grande panique, vraiment de grande panique, et qui affectait, nou kapab di pour des jours ou pour des semaines encore, les journalistes de Scoop FM et de Scoop TV. On a avec nous l'ancien député, hein, Ronald Etienne, actuel député, hein, député Ronald Etienne, hein, député Pestel, hein, député Ronald Etienne, e kòman ou menm ou viv sitiyasyon an, ou te ansanm avèk Guy Philippe? Wi, m te nan radyo a la, ansanm ak senatè a, e ki te nan yon entèvyou avèk Gary e lòt kòlèg li yo. Anfendkont, nou te oblije pa patisipe nan tout emisyon an. De tèt li. Donk, se de sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike ke pèsòn pa ta renmen viv. Donk, nou kapab konprann kijan sa ye, men une chose est certaine, c'est que pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki blese à la suite de sa k pase jodi an. Donk, aprè arestasyon Guy Philippe, sénateur élu pour la Grand'Anse, n ap raple Guy Philippe te avèk des agents de sécurité, yo pa tèlman anpil, li te akonpaye de depite Ronald Etienne, wi, Ronald Etienne, depite PCL la, ansanm avèk tou prezidan konsòsyòm dè pati politik, Jeantel Joseph, yo tout te akonpaye Guy Philippe pandan yo t ap sòti nan radyo a e yo tout temwen de arestasyon Guy Philippe la. E Sorel Jacinthe te prezan nan studio. Sorel Jacinthe te prezan tou. Senatè eli menm depatman an, pou la Grandans, jisteman. Bon, moun yo ap rele anpil, hein. Nou di moun yo, yo pa bezwen tande radyo a, tande radyo a, e se kesyon ke nou p ap ka reponn a volim a apèl ke y ap ban nou. Jan nou eksplike l lan, e pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki blese. Nou okouran de enfòmasyon an. Donk, tir, detonasyon sa yo nou tande a, se lapolis, ajan BLTS ki arete Guy Philippe à la suite de sa participation à l'émission Haïti Débat. Emisyon sa a, asireman, lapolis yo t ap tande Guy Philippe e tousuit li sòti, lapolis arete li e san eksplikasyon selon sa temwen, moun ki t ap gade, yo just pran l, yo ba l yon kle kou, yo minote l epi yo mete l anndan machin e donk yo ale ansanm avèk li. Parking nan Extra Market. Epi pandan n ap sòti, se te mwen menm, Nixon Joachim avèk Pierre Bens Placide. Men de mesye yo, paske m wè yon mouvman ki ap fèt devan radyo a, anpil moun, epi mwen kite yo nan machin nan, kounye a m ap kouri al gade, paske w konnen jounalis se bèt ki trè tenas. Donk lè mwen rive, mwen wè se akolad k ap bay. Epi nan moman akolad yo, Manuel, epi gen yon akolad ki bay, epi akolad la vin parèt sispè, epi nèg yo tou mete men la sou Guy Philippe. Paske nan nèg ki t ap bay akolad yo, gen yon lòt ki parèt, se dat m t ap tann ou monchè, gen lontan nou pa wè nou, epi yon sèl akolad la, epi yo tou menote misye, e nèg BLTS avèk bri ki te la, mesye yo kòmanse tire katouch kounye a yon mannyè, paske nan lagè, lè w ap tire avèk yon advèsè, lè ou deplwaye plis katouch sou li, se repliye l ap repliye. Epi nèg yo di tout moun kouche. Epi lè tout moun kouche, epi nèg yo kontinye tire. Kounye a mwen, lè m rive nan kafou, m ta kapab di devan baryè pou m rantre, genyen youn nan ajan yo ki di kouche. Gen yon lòt ki di m kouri. M di mesye finalman kisa pou m fè? Epi nèg yo pa menm reponn mwen, nèg yo kòmanse tire, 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 m ta kab di mwen menm, gen bal m ta kab di ki pase tou pre bò tèt mwen. Pase, bagay la te, sa te vrèman dramatik, Manno, fò ta viv sitiyasyon an. Donk pa t gen echanj de tir? Pa gen echanj, pa gen echanj. Se nèg k ap tire atè. Tout katouch sa yo m tande a, selon lapolis? Atè, wi, atè, y ap tire atè epi y ap tire anlè. Donk, gen katouch yo tire ki bondi. A hauteur d'homme. Bon, non, yo pa tire a hauteur d'homme. Yo mete bouch zam nan atè, yo tire, epi katouch la bondi. Apre sa, yo tire anlè, men nan bal k ap pase anlè yo, m ta kab di gen bal ki tire tou pre tèt mwen paske genyen yon bouch zam ki pa plis ke 9 santimèt a espas bò zòrèy mwen, e sa fè m anpil bwi, e anpil detonasyon m tande, e swit aprè, mwen kouri, mwen antre nan koulwa radyo a, epi lè m kanpe nan koulwa a, m di bon, sa k pase a la, ban m pran ti souf. Epi pandan m ap pran souf, genyen yon ajan BLTS ki kanpe, ki pwente ankò sou mwen, li di ou menm ou p ap antre. Kounye a lè m kouri, mwen pase pa dèyè nan mach la, epi lè m al gade pa dèyè a, m wè 2 lòt anplwaye ki an difikilte, yo te oblije kouri, sote yon mi, kounye a m oblije ba yo men pou yo monte. Donk, vwala, se sa sitiyasyon an. E nou ta kapab di detonasyon sa yo pran anviwon 5 a 10 minit. Paske nèg yo te tire anpil e jiskaske yo rive ale avèk Guy Philippe. Donk nan moman n ap pale la a, se ajan ki fè pati BOID, Brigad Operasyon Entèvansyon Depatmantal avèk de twa polisye. Non, sa vle di ou wè yo mete Guy Philippe nan machin lapolis, yo ale avè l. Efektivman, yo ale avèk misye. Yo minote misye, epi yo ale avè l. E tout mesye ki te avèk Guy Philippe yo menm, yo rete. Epi apre sa, nèg yo genyen la ki nan scoop la, genyen ki ap chache wout pou y al lakay yo pou kwè li la. Donk, se konsa, sitiyasyon an pase, jounen jodi a devan Scoop FM. Donk, se la grande panique. Ben, panik jeneral, Manno. Imajine ou menm ki te deyò a, ki t ap antre nan radyo a, menm jan avèk mwen, pou t ap tande pil detonasyon sa a. Imajine ou menm ki fè gwo maladi, pou ta tande tout bri katouch sa yo, nèg k ap kouri nan tèt ou, k ap di w, si w pa kouri, y ap tire w, si w pa kouche, y ap tire w. Ant de sa yo, kisa w t ap fè? E finalman, m te chwazi kouri antre anndan radyo a. Bon, se konsa. E nou menm, nou, sèl sa nou pa ta swete, Paske jan Gary sot di li, n pa ta swete pou pèsòn moun al bay entèpretasyon avèk sa ki pase a, paske menm nou menm tou, nou sanse manke viktim e nou swete pou kalm kapab tounen nan zòn nan, paske market ki anfas nou an, kote nou abitye parking nan, li gentan fèmen, yo oblije fèmen li paske tout moun te sou panik nan moman sa pase devan Scoop FM. Bon, sitiyasyon an trè konplike, donk nou gen ansanm avèk nou tou Hudson Saint-Fleur. Hudson Saint-Fleur, ou te la nan radyo a pandan detonasyon sa yo, e kijan ou viv sitiyasyon sa a? Bon, fòk nou di ke se yon sitiyasyon de grande tension ke nou viv aprèmidi a la nan Scoop FM. Anpil moun te emosyone e ceci avec raison. E mwen menm, mwen te tande senatè Guy Philippe avèk senatè Sorel Jacinthe la te nan emisyon an. Bon, pandan kèlke minit, m te tande se senatè Jacinthe ki t ap elabore, men m te gen enpresyon ke Guy Philippe te toujou nan estidyo a, byen ke l te anonse ke prezidan pati a t ap ba l presyon, l te oblije deplase. Bon, men mwen menm, a lenstan ke l t ap pale a, m pa t konnen ke li te deplase. Men lè m tande seri detonasyon an, donk premye reflèks oubyen premye ide ki pase nan tèt mwen, m di yo vin pran Guy Philippe. Paske m panse ke zam ke m t ap tande yo, detonasyon ke m t ap tande yo, m panse ke se te dèzòm ame ki envesti radyo a. Men m pa panse se de lapolis. M panse se dè zennmi politik de Guy Philippe ki te envesti espas radyo a, paske de kote n te ye nan sal dè nouvèl la, nou pa t gon vi sou sa ki t ap pase devan radyo a. Donk, tout jounalis ki te nan sal dè nouvèl la, tout moun t ap chèche yon kote pou yo mete kò yo. E moun ap kouri nan tout direksyon, men anfendkont, pa t genyen direksyon pou ke moun te pran. Mwen wè de jounalis ki pran de risk pou yo sote de mi avèk de barbelé paske yo sous le coup de l'émotion, paske yo pa konnen si moun yo k ap tire a, si se pa anndan radyo a ap vini, yo pa konn kisa y ap vin fè, yo pa konn kisa k ka pase par la suite. Donk, se te vrèman yon sitiyasyon de sauve qui peut. Donk, tout jounalis t ap eseye mete kò yo yon kote. E jan Ronald sot di a, nou wè de moun, de jounalis ki oblije desann, m pa ka di desann, men ki travèse des murs, genyen ki gentan ale kay de vwazen la, al mete kò yo a labri, paske yo pa t konnen efektivman kisa k ta pral pase par la suite. Ah ouais, bon, on a dû stopper l'émission parce que pendant que Sorel Jacinthe t ap elabore epi nou tande des détonations, et Charles de Gaulle e li menm rapidman e te kanpe emisyon an, malgre nou te kite mikwo, sètadi moun ki t ap tande radyo a tande detonasyon.